Èske w te konnen kle machin ki nan men w lan se a pil li ye e pil la ka fini? Bonjou, bonswa tout moun. An nou swiv. Se mwen k ap fè kòlè, paske m pa konprann sa k ap pase avèk kle machin nan. E gen yon lide m ki di m retire kle a nan remòt lan, li fonksyone. Ok, mwen relòk li anndan. Epi remòt la still pa fonksyone. Kòm mwen te gen yon dezyèm kle, mwen al pran dezyèm kle mwen te genyen an. Ok, li fonksyone. Donk la, mwen tou retire sa k pa bon an nan twouso kle pa m nan, epi mwen mete sa ki fonksyone an. Tout kle pa menm. Sa se pou Honda. M ap itilize yon kouto a yon ti tounavis. La, m ap eseye retire kle a nan remote lan. E Honda a gen yon ti bouton nan kwen remote la, ou pouse l sou bò goch. Yep. Epi ou rale kle a monte. Mwen raple m gen yon zanmi m ki te di m si toutfwa pil nan kle machin mwen ta fini yon lè, m ka eseye ouvri l konsa. E sa m ap fè, m ap eseye pou m wè si mwen kapab. E sa fè mwen te pran konkou yon ti kouto avèk yon ti tounavis pou mwen eseye ouvri l. M ap eseye. M ap eseye, genlè sa mache. Wi, sa mache. Ok. Donk, fè trè atansyon. E lè n ap retire pil lan, pou nou pa kapote l, paske gen yon bouton dèyè a, ya, bouton sa yo ka sòti. Donk, fè trè atansyon, paske m santi l sekwe nan men m. Fè trè atansyon lè n ap retire l pou yo pa tonbe. Donk, pou pa fè doub travay. Donk, trè fasil. Easy! Se pa yon bagay ki difisil. Se konsa yo chanje pil nan yon kle a remòt Honda. Donk, ou ka eseye fè l. Donk, pran san w. La m ap fèmen l. M gen pou m al achte pil la pou m vini ranplase l jan l te ye a nan remòt la. Apre nou fin dekachte pil la, nou mete pil la kote premye pil la te ye a. Epi nou fèmen remòt lan bak. Byen fèmen li. Epi mete kle a kote l te ye a. Epi eseye l.